Men, ekoute Ariel Henry, nivo sinik ou an rive twò wo. Rive nan nivo pou ap peye gang, pou gang ka fon soti pandan gen manifestasyon, pou ka al jwenn lwazi pou di ke se gang k ap manifeste kont ou, e kriminèl Ariel Henry. Ariel Henry sa kriminèl. Sa kriminèl Ariel Henry. Sa kite kriminèl dèyè. Frantz Elbé m ap pale avè w kounye a. Èske w pa gen done sa? Talè banm fon parèt tout kòm. Moun yo fon ti kanpe kòmantè a pou misye gade. Frantz Elbé, èske w pa gen done sa ke premye minis lan peye G9? Ok, poukisa premye minis lan pa sou arestasyon? Kòm si w chita w ap voye polis nan lari. Ou gen pwoblèm ti kat avè yo ou pa ka jere yo. Polisye ap mal manje, mal dòmi. Premye minis ou an ki vin chita nan reyinyon avè w. E nan jou l nan reyinyon avè w la, dezyèm tranch kòb la bay. Eske ou menm Frantz Elbe, m ap pale avè w dirèkteman. Moun yo fon ti kanpe kòmantè a, ou konnen n ap bare figi m avèk ekriti ble, ou fon ti kanpe kòmantè a. Frantz Elbe, m ap pale avè w dirèkteman. Eske done sa ou pa genyen l? A! Se Madonna ki te fon mizik. On moun ka wè sa l anvi wè. Frantz Elbe se swa w avèg oubyen w soud. Si w pa anvi wè, pa gen moun ka fè w wè. Ok. Mesye Elbe, pale toujou. Eske te gen lòd ki janm bay pou te fon ti rive anba a kote Babekyou ye? Gade m nan je m ap gade w nan je. Wè an Ayiti a mesye, wè Ayiti a, Ayiti a se yon krèm peyi timoun. Ayiti a, Ayiti a se yon peyi konsa konsa li ye, yon krèm peyi. Wi, l'Haïti est un pays, un pays normalement anormal. Wi, m espere nou tande mo a wi. Haïti est un pays anormalement normal oubyen normalement anormal. M pap pale pou Ariel ankò tande.